fake gen. Oh, e pa bis sa yo voye Doub C nan trafik ansanm ake y la. E pa y pran tata bis sa moun nan y leve y, me gentan ba vant ey. M pa t konn Doub C te mekanisyen non. Yo Doub C nèg, kisa w ap fè nan bis a moun nan la? Nèg m nan pwoblèm. Yo, ou konnen kòman Ayisyen ye nèg. Ou konnen pwofèt pa janm pwofèt nan peyi nèg. M gon bis la. M mete l kanpe nan stasyon an nèg. M pa gen moun ki konnen m ki vle monte non nèg. Bis la tèlman kanpe, bis la an pàn. Kounye a mwen oblije antre ba vantèy. Wala si se Pòtoprens m t ale a m te bay pri piyay. M te di Dèlma, Dèlma 80, 100 goud. Ou ta wè bis la plen moun, m ta fè kòb sak. Men isi a la frè, ò yo konnen yo antre m te nan oto ekòl. Se Junior wè m anwo bis. E sak fè m renmen moun Pòtoprens lan wi bòs. Moun Pòtoprens lan pa bezwen konnen si w te chofè, si w pa t chofè bòs. Lè w di kous la 100 goud, li monte monte, li pa bezwen konnen ke li vann li, li pa bezwen konnen. Koze k gen isi. Men an jwèt non nèg, m poko fin byen ka kondi bis la non nèg. Se sèl avan m ka fè, m poko ka byen antre bak la non nèg. M ap prale nan zòn m pa konnen, m ap mete kous la 100 goud. Sèl ale m ap ka ale. M ap prale konsa, lè m rive nan yon gran wout, m a vire tou. Toutan m pa jwenn kote m vire, m ap bay gaz.